Cheri, kisa w fè la? Ou serye? Hein? M te di w m ta pral konbyen? Non, m mande w kote l fè w pa konnen. Depi yè swa l sòti la. Men m dòmi m pa byen dòmi non. M santi m gen dòmi e m gen pou m al benyen. Mande m kote w fè, kote l fè w pa konnen. Enben, e menm vye alonj ki te nan tèt mwen an, kòm genlè pral oblije mete, menm kòb li pap bay moun pou m al benyen. Yon fouti bouch. Kiyès sa k nan pòt la? Ou menm, sa w vin fè la? Depi yè swa ou vire do w sòti m pa konnen ki kote w ale alò la. Kounye a w vini avèk boutèy bay ou lanmou. Sa w vin dèyè la? Se lakay mwen la ye wi. Ou konn ou gon kay? Se lakay mwen la ye. Kòman ke lakay ou la ye? Wi, se lakay mwen la ye, m vin lakay mwen. Manti. Ou t ale kay Lili? Humm kòm ou t al swiv li yè. Ou t ale lakay li? Se pa, se, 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 se deyò a m te ye wi. Deyò w te ye epi tou pa, ou fè tout nwit lan deyò m pa menm wè w menm. Ou annik rete konsa w disparèt nan kay lan m pa menm wè w. E chen, rete nan wòl ou tande. Kisa chen ap fè w? Ou pa te fè manje maten an? Ki manje m pral fè a? Wi, m grangou la a. M santi vant mwen pa bon la non. Ebyen ba w manje. Sa se manje w li ye. Kòman sa se manje m? Sa pa manje non, sa yon brè li ye wi. An e sa pwoblèm pa w li ye. Ou pa te fè manje, al fè manje a non pou m manje. M santi m grangou la. M kite w nan kay la, ou pa fè anyen la. Sa vle di la m la pou m fè manje sèvant ou m ye? Ou vire do w sòti ou pa menm di m ap vini menm, ou pa menm dòmi nan kay la. Kite chen epa w ap bay chen an kou serye. Ou vini w ap bay chen an kou akoz de bagay sa w ap bwè, e pa li menm ki genyen la pou l pa fè manje non. Li pa koz m pa fè manje non, pa manyen. Oh oh gade yon koze. M ap vide bagay la nan tèt ou wi. Vide l. Vide l. Anmeyy ay fè bagay la non. Kisa m pral fè pou ou an? M grangou. Mwen m ki te di w al dòmi deyò? Ou te di m ou pral dòmi deyò? Ou sòti, nou pa gen lajan menm rad m pa gen pou m mete sou mwen pou desanm nan. Hein? Menm rad m pa genyen non. M oblije retire sa k nan tèt mwen tèlman l te lèd. Vye perik lan m gen m foure l nan tèt mwen. Humm. Kounya w al dòmi deyò, w al bwè ak zanmi w, san ke m pa gen yon goud menm. Epi tou wap dim pou m al fè manje pou ou? Grangou m di w m grangou wi. Ah. E pa sa w vle wi. E ta fini tou e dòmi m tap dòmi, kòman nou te ka bann mwen m fin dòmi dòmi. Tcheka! Tcheka! Dòmi m genyen wi pa anmède men dòmi m genyen sa w genyen. Al fè manje a pou m non cheri. Ki manje m pral fè pou ou an? Ale non. Ki manje sa? De ki manje w ap pale m la? Al fè manje a pou mwen. M grangou wi, m grangou vre. Ay pwoblèm pa w. Ou ap fè manje a pou mwen? Ah, e pa w plonje dwèt ou nan figi m? Hey, men, e sa pa manyen m, eskize m wi, ou tou santi kleren deja, pa manyen m. Al fè manje a pou mwen. M di w pa manyen m wi. kite ou gen madanm nan kay. Ou gen madanm, ou gen madanm nan kay epi tou ou leve ou sòti. Men aswè w ap antre nan kay la, ou gen madanm nan kay? Ou dòmi deyò? Ok. Se pou mwen menm w ap fè tout jounen w san manje. Sèlman bat pou pa met dife nan kay la, mwen vire bò kizin nan. M bay fè manje pou manje w ap pale. Met dife nan kay la. Ou pa vle fè manje a pou mwen, m ap fè manje, ou pa vle fè manje a pou mwen. M pa vle fè manje pou ou. M ap tann ou met dife nan kay la. Men li. Li ba yon bon, li bay yon gout nan, men. Ou poko jwenn kòb pou l achte bagay sa yo, men li pa gen yon gout nan bouch li. Men, fè sa k te rete a tou. Bat pou pa gaspiye ti kal bagay m genyen la yo. Bon, nan menm konnen sa l ap regle sou retouf mwen an la. M espere w pa, m p ap di anyen ankò. Chèka, vin ede m fè bagay la silvouplè. M p ap ede w fè anyen. Sèl sa m ap di w pa met dife nan kay la. Ki kote la? Sòti nan chanm mwen mwen non bon. Mwen pral sòti. Mwen pral sòti. Kote ou pap sòti deyò an? Bon, mwen menm ki gason kay la, m peye kay la, kounye a w ap mande pou m soti deyò. Ou peye kay la avèk boutèy sa? Ah. M ap fèmen pòt lan wi. M ap rete la, m ap akonpanye avè misye. Misye se zanmi m li ye, misye se zanmi m li ye. M ap rete la. Zanmi w li ye? Wi. Avè l m t al bwè yè swa. Men pa gen pwoblèm, m ap sòti men m pa vin jwenn kay lan ni pran dife, ni m pa vin jwenn ni djòl zafè. Ou mèt soti, m ap. Yes, sir. Ah. Antre non. Bonjou. Bonjou. Chèka pa la? Li pa la la. E kote l? Chèka? Chèka pa la. Se mwen menm ki la. Oh, tanpri ou ki la. Ou pa konn ki bò l ale? Ou di m te di l ay. M pa sonje non, di m te di l ay penyen. Oh, Chèka al penyen? Wi, yon bagay konsa wi, li te di. Cheve byen sa wi. M pa ba w Non, m pa sou. Kòm m te vin kote. Non, m p ap chita. M te konn chita, chita pa la. E poukisa ou p ap chita? Men chèz la wi. Mwen, m pa ka vin ka chita, chita pale pou m sou ankò, mwen pou m al chita tann chita la. E mwen menm? Mwen. E mwen menm? Ki bagay, kot sa zanmi m nan ranmase la, ou pa ka klere konsa ranmase la. E anyen l pa gen pou l te fè? M pa bwè. M pa konn pou mwen. Yon ti ka bèl ti fanm byen kanpe konsa konnen kaka kleren sa ranmase. M byen kontan ou vini la. Pa fò. Pa fò, pa manyen. M pa chita. M pa chita. M pa mele avèk kaka kleren. M pa kaka kleren non. Mwen menm non. Mwen menm non. Kòm chèf la pa la. Talè, talè, poko ale non. Poko ale. Ki bò w rete isi a la? Sa pa posib. M pa konn kay. Sa pa posib. Lòt jou ou fè m pase wont nan lari a. Ou wè m santi m gen depresyon. M pale m pa ka pale ansanm avè w. Depresyon kisa? Wi, m wè menm pale m pa ka. Sa pa regade kote m rete. Jodi a m ka jwenn opòtinite pou m pale ansanm avè w. Opòtinite kisa? Pa madanm mwen non. Kounya, kòman sa fè pa madanm ou? Non, zanmi m li ye. Zanmi m li ye. Bon, lè w viv nan menm kay ansanm avè w, pa madanm ou an. Wi, zanmi m li ye. Sa w ban mwen di la? Wi. M konnen nou menm gason kòman nou ye, wi. E wi. Kòman yo ye a? Wi, m konnen nou. Ou genlè sou blag. Ou menm ou sou blag, mwen m pa sou blag. Bagay serye m ap pale ansanm avè w. Ke Si yo pran kòm si, kòm nan nan pa la, m prale piga, kòm ou sou kaka kleren, bouch ou pi prale a kleren. Ou prale ki bò? Ou poko reponn mwen wi ou non. Si nou renmen ou si nou pa renmen. Si nou renmen. Wi. Kòm mwen klè k ap ka pale, eskize m mesye. Men, kanpe la madanm, ou vin lakay mwen, se ka pa la. W ap met men sou mwen. M ap met men sou ou. W ap met men sou mwen. Mwen non, m ap met men sou ou. W ap met men sou mwen. M ap met men sou ou. Ou ka pot zanmi m nan plent pou ou wi. M ka pote plent pou ou. Ah men ou pot zanmi plent mwen, e zanmi m ye, m ap pote plent pou ou tou. M ap tou vin lakay mwen di a ou vin kenbe m. Vin kenbe w? Wi, vin kenbe m. A di zanmi. Eskize m. Zanmi trayi zanmi. Eskize m, eskize m di w, eskize m. Ok? M vin kot zanmi m, zanmi m pa la, donk eskize m. Desann dwèt ou sou mwen. Pa fè m bagay konsa. Mari m ki mari m pa la, jwe dwèt li nan figi m, ou ap jwe dwèt ou nan figi m. Ou pa anyen pou mwen. Ou pa anyen pou mwen, eskize m. Madan sa mwen. Apre de jodi pa janm fè m bagay konsa tande. Ki bò w rete? Sa pa regade w. Sa pa vye kote m ye. Lè zanmi m nan vini, m ap di kote w rete, m rete pou m. Pa gen pwoblèm, m ap mennen envestigasyon pou m pran kòk w rete a tande. Trè byen. M ale avan, m ap fè mari m bat ou. Trè byen. Ou gen mari tou? Mari m bat ou. Kòman w kontan mwen gen mari tou? Wi, m ale. Sa Bondye se pou la pa ka pote lari tande. Depi avan m vin la, ou kou dèyè m. Si nou pa ka al kou dèyè m, menm la m vin la, m pase tout zanmi m nan la, li pa la. Kounye a w vin pou met men sou mwen, m ap di zanmi m nan sa. M ap di zanmi m nan. Pou l konnen ki de tip de gason li gen la. Sa pa bon. Sa pa klere sa yo.